Dèzòm ki te awoze levanjil la avèk san yo. Jodi a, levanjil la vin tèlman bèl pou nèg yo fè lajan. Levanjil la vin pi bèl pou yo pase menm Kris. Ou wè se Kris ki te mèt levanjil la. Bon, nèg jodi a k ap fonksyone nan levanjil la, Kris pa t konn egzije. Kris te bezwen yon ti kòb, se nan vant yon pwason li t al pran l wi. Jodi a, trafikè levanjil yo kanpe sou chè, yo di, men konbyen pou moun pot vini. Moun 100 dola yo. 100 dola US m bezwen la. E si m pa jwenn li, m kite chè a. M ale! Fouye valiz nou, fouye valiz nou, fouye valiz nou. 100 dola US mesi. Moun 1000 dola. Mesye, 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 demachè sa yo, demachè sa yo, pou pèp la tolere demachè sa yo toujou. Pou pèp la pa rele chalbari dè demachè sa yo. Pou pèp la kwaze bra l ap tolere demachè sa yo toujou? Pou nonm kanpe nan figi yon pèp kanpe sou chè pou l ap di moun 100 dola avanse, moun 50 dola avanse. Oh! Li lè pou pèp. Pa fè m fè kòlè non. M di w m bezwen 100 dola e ou wè si w ap fè m fè kòlè. Madanm w ap fè m, ou fè m pale twò fò. Mèsi. Pran kòmè yo konn met lajan mwen. M tande m bon m pa gon lòt moun k ap pote yon lòt 100 dola ankò? Kòman m pa merite l? M pa travay pou sa? M ta renmen konn si m pa travay pou sa? E bezwen m bezwen konn si m pa travay pou sa wi mwen menm. Li lè pou pèp la rejte demachè sa menm gen lè lap vomi e nou vote pou yo vomi demachè sa yo pou yo soti devan pèp la e manda yo fini yap fè yon dènye kòb pou yale manda yo fini e nou nap preche levanjil la epi a rale deja pa gen aranjman. Pa ta ka kanpe devan yon pèp mizerab, yon pèp pa gen kote pou l rete, yon pèp ki dwe cheve nan tèt li, yon pèp ki dwe kanè pitit li pa ka pran, pou ap egzije l 100 dola pou l antre nan asanble. Sa se yon vòl li ye, tout moun konn se yon vòl. E se pou tout vòlè sa yo ba pèp la yon souf, pou y al kote y ale a, al jwenn fanmi yo, epi ba legliz la, pou pèp la bat chalbari dèyè yo, bat lamen dèyè yo, epi nèg la kanpe sou chè. Y ap egzije konbyen pou vini, se pou bat chalbari dèyè l. Lè a rive pou demachè sa yo al travay pou yo fè kòb. Yon malere pa gen menm kote pou l rete. Li pa ka bwè yon ti dlo, li pa ka achte menm yon dlo. Men alon pèp dosil papa. Yo pwofite de inyorans pèp la. Gen nèg kap jwe e lè a rive m vle nou konprann sa o non de levanjil. Gen 2 aspè de legliz tande gen 2 aspè de legliz gen legliz enstitisyonèl. Gen legliz antrepriz. E m pral fè yon sitasyon la, w ap ka konprann ki legliz ki antrepriz la, ki legliz ki legliz enstitisyonèl la. Legliz antrepriz la li menm se yon sèl grenn moun ki chèf. Legliz antrepriz la, se son sèl moun ki konn gou lajan. Son sèl moun ki ka manje. Son sèl moun ki ka woule machin paske li gen nan men l yon antrepriz. E legliz antrepriz la, tout papye l fèt sou non on sèl moun. Al mande mesye chèf legliz yo sou ki non papye a fèt. Selon lekti papye a l fè, w ap wè si l son enstitisyon, w ap wè si l son antrepriz. Sa pa gen plezantri nan sa, paske lè a rive, yo mete rach la nan pye bwa a deja, pa gen diskisyon nan sa. Yon nonm pa ta ka pran legliz yon byen kominotè pou l met non l sou tout papye. Li gen yon kou l ap pote. Se yon byen kominotè li ye. Se pou tout papye yo fèt au nom de la communauté. Kot ba nou te lekòl, kot ba nou pa ka konprann nan la. Pou nonm pran yon papye, li met tout siyati, tout afè l sou non pa l. A non, li pa legliz. Li se yon antre, mesye nou te lekòl mesye. Nou fè filozofi. Nou nan inivèsite mesye. Gen de salton nou m pa fè nan figi nou. Yo pa ka fè l nan menm figi abitan. Menm abitan k pa vin lavil, k ret nan mòn, yo pa ka fè l sa. Bon nou te lekòl mesye pou n dakò yon bagay konsa. A mesye. Etidyan k ap etidye nan seminè yo, m mande nou silvouplè pou n swiv yon lòt ray. Ray sa pa swiv li, pran legliz kòm byen nou. Legliz pa ka byen nou. Ou bezwen fè yon byen, fè yon boulanje. Ou bezwen fè yon byen, fè yon famasi pou fanmi w vin bwote medikaman pa pil. Pou fanmi w vin bwote sewòm pa pil.